medsen, ou bezwen medikaman, sitou nou menm ki soti ann Ayiti oubyen d'autres pays, ou kapab rele nou nan 407 917 08 53. Epi tou, si w bezwen aprann tèm medikal yo, an fransè e an kreyòl, anglè, fransè e kreyòl, nou gen yon liv ki sou Amazon ki kapab ede nou avèk sa. Next slide. Alright, maten an nou pral pale de yon prezantasyon n ap fè ki pa vrèman sante fizik, men plis sikososyal, ok, sante mantal la. Gen yon vèsè, 3 Jan premye vèsè 2, swè Bondye epi objektif Bondye se pou nou rete an bòn sante, sante fizik, sante mantal, next slide, e sante espirityèl. E maten an nou pral pale enpe de medya sosyal. Kisa medya sosyal yo ye? E medya sosyal, alò medya sosyal e enpak medya sosyo yo fè sou nou, sou pitit nou, sou fanmiy nou. Medya sosyal se yon kolektif de kominikasyon online ke nou itilize pou kapab ede nou, ok? Yo dedye pou yo kapab ban nou konteni, sètadi content, ok? E yo, gen anpil bagay nan yo kapab ede nou pou nou kapab rete an kontak avèk youn lòt. Men ki egzanp de medya sosyal yo? Next slide. Nou genyen Facebook, nou genyen Twitter, YouTube, Instagram, WhatsApp and LinkedIn. Nou wè tout sa yo se fè pati de medya sosyal. Next slide. E poukisa nou itilize yo, kòm nou te di, pou kapab rete an kontak avèk ki moun? Avèk zanmi, avèk fanmi, pou kapab pataje lapawòl tou, pou kapab stay current, sètadi ke nouvèl aktivite, pou kapab toujou gen yon mizajou, pou nou kapab konnen sa k ap pase dans le monde. E pou kapab, epi sa kapab tou, alò, ranpli espas tan ke w genyen, m pa konnen konbyen tan ke nou genyen, men anpil moun pase anpil tan nan medya sosyal yo. Epi ou kapab pataje opinyon tou, next slide. E ki enpak? Medya sosyal la gen anpil enpak, li gen enpak sou sante, sante mantal, sante fizik, sante espirityèl, li gen enpak sou edikasyon nou, e li gen enpak sou jèn yo, epi li gen enpak sou adilt yo tou. Sa vle di medya sosyal yo, yo vrèman gen anpil, anpil, anpil enpak. Next slide. Nan enpak la, nou wè enpak pozitif epi enpak negatif. Enpak pozitif la, si w gade sou lamen goch, nou wè ke yo la pou kapab ansenye nou. Pa egzanp, lè w al nan YouTube, gen anpil bagay ke mwen ap aprann. Mwen fè plis de 15 an lekòl, yo pa janm ansenye m de finans. Men se kounye a la, ane sot pase yo, m ap aprann de finans, kòman w kapab envesti. Se pa fè lajan, mete lajan nan bank, fè bank fè lajan sou ou, men ou kapab envesti lajan w, epi se konsa ou kapab vini, kòman yo di sa, free oubyen lib finansyèman pou fè sa w vle, pou kapab pran swen fanmi epi pran swen kominote a. Donk medya sosyal li vrèman enpòtan paske ou kapab acquérir de la connaissance. You can acquire knowledge through the social media. Epi tou, web connectivity, you are communicating with the world, that's a positive impact. Epi social marketing, pa egzanp, si w gen yon biznis, ou kapab pibliye biznis lan atravè medya sosyal yo. Ok? What about the negative impact? Si n ap gade sou la men dwat, avèk medya sosyal yo, anpil moun yo strese, yo adikte. Sètadi ke si yon moun bliye telefòn nou, sa se pi gwo bagay. Ou panse, bon, mwen pa kòmanse preche non, but, ou bliye Bib ou lakay, ok, ou bliye Bib ou lakay, sa pa yon pwoblèm, n'est-ce pas vrai? Tandiske ou bliye telefòn ou, se pi gwo tèt chaje. Sa fè pati, sa vle di ke fò fè anpil atansyon paske ou nan wout pou fè adiksyon a medya sosyal yo. Fè anpil atansyon. Alright, lack of sleep, ensomni. Avèk medya sosyal, gen moun ki pa ka dòmi. Pa egzanp, gen moun, menm mwen menm tou, mwen koupab de sa. 10 è di swa, 11 è di swa, telefòn mwen nan men m, mwen sou kabann, etsetera. Se pi movèz abitid ou kapab genyen, sa kapab bay, sa kapab kòz ensomni, mank de somèy. Next slide. Ok, nou te di ke pou enpak pozitif yo, nou te kapab, sa kapab ogmante konesans, rechèch, kapabilite rechèch. Nou wè madmwazèl la la, l ap, you know, l ap non sèlman kapab etidye nan liv, men osi nan medya sosyal yo kapab ede w tou, ok? Donk kapab ogmante, I'm sorry, go back. Yeah, sa kapab ede w avèk a aprann. Donk nou wè ti tonton an la, li leve men l, li ap aprann, li sot aprann ABCD, li sot aprann yon lòt lang, espanyòl, fransè, eksetera. Li kontan. Sa vle di ke gen pozitif enpak nan medya sosyal yo. Next slide. Men gen bagay negatif tou. Bagay negatif, the negative things about the social media, it prevents you from learning. Li pa fasil pou etidye, pou li. Èske nou janm wè moun kenbe liv nan men yo kounye a? Bon, m gon ti tonton la, li gen 8 an. Lè m di pran yon liv, mezanmi, se pi gwo bagay m te kapab fè. Se pi gwo tò m te kapab fè. Li pa vle, li boude, li fache, eksetera. Paske tèlman nan televizyon oubyen tèlman nan computer, nan òdinatè, l ap voye monte. Donk, depi w di l pran liv li, se te pi gwo bagay ou te kapab fè. Sa vle di ke nou menm paran, nou gen responsablite pou nou retire bagay sa yo nan men timoun. Dayè, ou ta dwe pèmèt timoun ou gen 1 èdtan oubyen 2 zèdtan medya sosyal, ap itilize telefòn, ap itilize televizyon, oubyen computer, ok? Nou konnen menm moun ki envante bagay sa yo, tankou jwif yo, tankou azyatik yo, timoun yo pa gade yo, yo pa gade televizyon, yo pa tèlman itilize telefòn nan. Se nou menm ki consumers, se nou menm ki itilize tout bagay sa yo. Next slide. Donk, lòt enpak medya sosyal, distraksyon. Anpil distraksyon, nou wè ke timoun sa yo, yo pa kapab konsantre. N'est-ce pas vrai? Epi tou, olye yo ap konsantre sou yon bagay, yo pito pèdi dans l'espace avèk yon bagay, kòman di sa, TikTok, yo nan TikTok ap flip, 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 paske yo pa kapab konsantre. Epi depi w ta fè yon kou avèk yo pou 30 minit, ou wè yo vrèman dezoriyante. Men nou menm tou adilt, paske nou chita la n ap koute m, aprè 15 minit, n ap gentan nan lè, lespri nou toupatou. Sa vle di ke akoz ke nou itilize medya sosyal tèlman, sa vin fè nou genyen distraksyon. Alright? Epi lè nou gen distraksyon konsa, e sa kapab fè nou vini kòm se waste of time, pèdi yon pakèt tan. Ok? Paske lè w nan, kòman di sa, TikTok la, lè w nan WhatsApp la, ou pa wè valè tan w pèdi? Imajine ou kòmanse YouTube. Nou konnen ke gen enjenyè, gen, yo rele, kòman yo rele yo, m kwè social engineering. Social engineer. They are trained for that. Yo gen yon algorithm kote ke yo etidye lòm menm, yo wè kòman lòm fonksyone. Plis w ap gade, si se yon bagay womantik ke w renmen, epi algorithm nan ap ba w plis bagay sou woman. Si se lang ke w renmen, pa egzanp, mwen menm, mwen renmen tande kèk pastè, tankou pastè Greg Laurie, oubyen tande yon pastè konsa, li ban mwen plis pastè sa yo. Mwen konn tande pastè Ashimolowo, yon Afriken, e yon miltimilyonè afriken, pastè, li ban mwen plis enfòmasyon de li menm. Sa vle di tout sa w renmen an, li ba ou plis de yo. Sa vle di ke si se nan bagay kòmsi k ap fè w pase, pèdi tan, ebyen se konsa y ap feed ou, y ap nouri w, y ap jere w. Se sa fò nou fè anpil atansyon avèk bagay medya sosyal. Next slide, pou fini. Li enpòtan, nou wè ke medya sosyal la gen anpil, anpil enpak sou nou e sitou relasyon antre patnè gason avèk fi. Nou wè ke ki konplikasyon ki ka genyen lè w nan medya sosyal, ou ka gen depresyon, ou ka gen strès, ou ka vin fatige. E lè w gen bagay sa yo konsa, se konsa entèraksyon ou menm avèk madanm ou, ou menm avèk mari ou, donk sa vin vrèman diferan. M pa konn si nou wè sa, e madanm nan konn nan kabann, oubyen mari a konn nan kabann, e tandiske yon lòt moun nan telefòn, eksetera, moun yo prèske pa dòmi ansanm. Sa vin afekte relasyon ke nou gen ansanm. Donk, li fè, fòk nou fè anpil, anpil atansyon. Mwen te vle vin avèk sijè sa a, paske m konnen se lekòl fenk ouvri, li lè li tan pou nou kapab pli pwoaktif avèk timoun yo, siveye timoun yo. Pou wè paran, pa egzanp nan klinik lan, timoun nan gen 3 zan, pou fè timoun nan pè, ou ba l telefòn nan, ou remèt li telefòn. M pa di pou pa, oke, ba l telefòn nan, men fè l aprann yon bagay, pèmèt ke kontni ke l ap gade a, pèmèt ke se yon bagay pozitif ke li ye, pou l kapab aprann yon bagay. Alright? Se la n ap rete, an nou pase dans la parole. Alright? Ok. An nou priye. Senyè etènèl di twa fwa sen, nou beni non w, nou ba ou glwa, onè, louwanj, ou menm sèlman ki merite. Mèsi pou sa w fè, sa w ap kontinye fè. Mèsi dèske ou te pèmèt nou vini la pou n kapab e pataje dè konesans, Senyè, e lapawòl an menm tan. M ap mande w, o non de Jezi, pèmèt ke le Sentespri, Lespri w, pèmèt ke prezans ou kapab avèk nou e chak moun k ap tande, nou kapab mete an aplikasyon. Nou priye konsa nan non Jezi. Amèn. Maten an nou pral pale de prescription biblique pour la peur. So, biblical prescription for fear and anxiety. Biblical prescription for fear and anxiety. Prescription biblik pou lapè e lansyete. Prescription biblique pou laperèz e enkyetid. Alright? Nan Ezayi 41 vèsè 10, nou te wè, nou te li, li di, nou pa bezwen pè. Mwen la avèk nou. Nou pa bezwen kite anyen ban nou kè sote. Sa se mwen menm ki Bondye nou, m ap ban nou fòs, m ap ede nou, m ap soutni nou ak fòs ponyèt mwen. Amen. Donk, lè nou gade nan Ezayi 41 vèsè 10 la, nou wè pwomès ke Letènèl fè a nou menm. Nou kapab di, well, nou pa enfants d'Israël, men par la foi, nou se enfants d'Israël. Menm pwomès sa ke yo te genyen an, se menm pwomès sa ke Bondye fè nou. Se menm pwomès sa ke Bondye fè a nou menm. Men kisa laperèz ye? So, there are three types of fear, alright? There is rational fear, twa tip de pè. Rational fear, gen lapè rasyonèl. Rational fear, it happens when there is a real imminent danger. Ok? So, lapè ki rasyonèl la, se vrèman lè gen yon danje, yon danje ke tout moun ka wè. Pa egzanp, an Ayiti, gen kidnaping, kote y ap kidnape moun, e pa vre? Kote y ap tire moun, e pa vre? Donk gen plizyè sòt de bagay, epi nou kapab wè, pa egzanp, lè genyen eklè oubyen loraj, èske bagay sa kapab fè nou pè? Wi, se yon bagay natirèl, nèspa vre? Sa se yon pè rasyonèl. Men, dezyèm tip de pè, genyen a primal fear. Dezyèm tip de pè la, pè primè. Pè primè, the primal fear is defined as an innate fear that is programmed into your brain. Lapè primè. Primè la se lè ke ou gen yon pè, m kapab di w natirèl. Pa egzanp, lè w wè yon koulèv, kisa w fè? Aw! Nou konprann? Donk ou rele anmwe, donk ou vle deplase paske ou wè koulèv. Sa se yon pè primè. Nou konprann? E twazyèm pè la, se yon pè irasyonèl. The irrational fear. Irrational fear are the ones that don't make logical sense and can vary greatly from person to person. Irrational fear la, yon pè ki irasyonèl, se yon pè ki pa fè sans. Ok, pè la pa fè sans. Pa egzanp, ou pè pou pa, ou pa vle al Ayiti, oubyen ou pa vle al an Frans, ou pa vle al New York. Poukisa? Paske ou pè pou avyon pa fè aksidan avèk ou. Sa se yon pè ki irasyonèl, paske san pa sa, ou p ap janm vwayaje, nèspa vre? Paske ou pè. Donk, twa tip de pè. Genyen yon pè rasyonèl, yon pè primè, epi yon pè irasyonèl. Alright? Men mwen gen la bòn nouvèl pou nou. E bòn nouvèl la se ke Bondye l ap pran swen nou menm. Nou pa bezwen pran enkyetid paske Bondye l ap pran swen nou. Tout pè ke nou genyen, tout enkyetid, tout ansyete ke nou genyen, Bondye ap pran swen nou. Genyen yon rechèch ki fèt, yo wè ke 80, 70 a 80 pousan moun ki vin wè doktè, yo genyen depresyon. Sètadi, maladi tansyon ke w genyen an, tèt fè mal sa w genyen chak jou an, se kapab yon enkyetid, se kapab depresyon ki kontribye a li menm. Enkli moun legliz. Sa vle di ke nou bezwen fè anpil, anpil atansyon pou nou pa tonbe dan laperèz. Paske la bòn nouvèl se ke Bondye avèk nou, oke, nan tan de perèz yo. Paske se sa l tou di la nan Ezayi kisa? 41, vèsè 10. Se yon vèsè kle, se yon vèsè lè m te nan training nan Orlando Health, mwen te kenbe paske m te gen anpil obstak nan pandan m t ap fè staj nan Orlando Health. Men vèsè sa li te yon vèsè de konfò pou mwen. Alright? La peur c'est l'ennemi de la foi. Men poukisa la peur c'est l'ennemi de la foi? Paske lapè sa l fè, li kapab vòlè konfyans ke nou genyen nan Bondye. Alright? Lè ou pè, nivo konfyans ou nan Lesenyè, li vin kisa? Li vin ratresi, li vin ba. Donk, li enpòtan pou nou pa pè, men pou nou genyen lafwa. Men qu'est-ce que la foi? Lafwa selon Ebre 11 vèsè premye, li di, Or la foi est kisa? Est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Sa vle di ke pastè Chechner ki la a, e mwen rete kwè ke depi lontan, se pa konsa li vin devni pastè, men Bondye te gentan revele l sa oubyen te pale avèk li nan jèn aj li, epi se konsa li genyen lafwa, li konnen l ap vin pastè jodi a. Donk mwen menm ki devan nou la a, depi m jèn, Bondye mete sou kè mwen pou m kapab etidye lamedsin pou m kapab itil a sosyete a. Epi se lè m gen 15 an tou, Bondye mete sou kè mwen pou m kapab aksepte Kris kòm sovè pèsonèl, e li vrèman mete sou kè mwen pou m kapab pataje lapawòl, pou m kapab ale dans le monde, pou m kapab pataje la bòn nouvèl, pou m kapab vini yon evanjelis. Donk, san lafwa, bagay sa yo p ap kapab manifeste, paske li di konsa ke la foi c'est une ferme assurance. Donk, lè w ap sèvi Bondye, li mete yon bagay sou kè ou, ou dwe aksepte, ou dwe gen konfyans, menm si bagay la pa manifeste. Gen moun, yo pè anpil, menm si Bondye mete yon bagay sou kè yo, tankou Moyiz, nou sonje Moyiz, e lè Bondye di li, w ap pale pou mwen kounye a, mwen, Moyiz, li trouve yon pakèt eskiz, o, baryè langaj, mwen timid, eksetera. Donk, nou wè nan Moyiz, se yon mank de fwa, nou kapab di, men ou konnen se lòm kanmenm, donk lòm ap fè erè. Men Bondye se sèvi avèk Moyiz kanmenm. Alright. Donk, gen anpil bagay ke nou pè. There's a lot of things that we are worried about. Okay? We are worried about being killed. Okay? E, like kidnapping, voodoo, persecution. Gon pakèt moun ki di, oh, Doc, m toujou gon pa, se yon pèsekisyon m genyen an. Men pèsekisyon pou kisa? Ou konvèti depi 1900 lontan ou gen pèsekisyon? Mezanmi, enben w ap toujou pèsekite? Sa pa vle di nou p ap gen pwoblèm pou sa. Men, Jezikri di ke mwen deja venk lemonn. Dans le monde, w ap gen kisa? Tribilasyon. Men, pran kouraj, paske mwen deja venk lemonn. Wi, genyen mechanste, se vre, men tout bagay pa ka vodou. Men tout bagay pa ka pèsekisyon. Men kò a fèt pou l malad. Kò a fèt, a pa cheve m blan, alò m ta di se maji yo fè mwen sa. Ki fè cheve m blan, ou konprann? Donk, m gon kou fè mal avèk ou, se yon bagay natirèl paske ou nan kò a. Fò w kapab soufri. Se pa yon pèsekisyon ki fè sa. Gon lè mwen dòmi, pandan mwen nan yon pwogram New Orleans, mwen dòmi, pandan m dòmi konsa, 2 zè di maten, epi m leve menm konsa, pou 2 semèn. M te kapab di se yon pèsekisyon. Ou konprann sa m vle di w la? Men se yon nè ki rele median nerve ki domaje pandan m pase sou chèz la konsa, mwen chita, paske ou pa dwe, nou menm, fè atansyon, lè w chita ou pa dwe kòmsi chita konsa paske ou pense nè la, epi se konsa, nè la pense epi li domaje pou 2 semèn, epi apre sa m vin nan nòmal mwen, men sa pa vle di yon pèsekisyon, bon m pa menm di manman m sa, paske si m te di sa m te ka nan pwoblèm. Sa vle di, oh, oh Ayiti, yo bezwen manje w, eksetera. Donk nou bezwen nou fè anpil, anpil atansyon pou nou pa viv dan lenkyetid kotidyènman. Alright? Gen moun ki pè pou yo ale nan doktè paske yo pa vle tande movèz nouvèl. Gen moun ki pè pou yo ale nan dantis. Gen moun ki pè tou pou yo fè nwa. Gen moun ki pè move tan. Gen moun depi yo wè loraj yo kouri paske yo pa vle mouri. Gen moun ki pè yo pa vle mikwòb. Bon, tout lajounen moun ap lave men yo, tout bò lanmen, lave tout, hand sanitizer. Wi, se yon bòn pratik, men mikwòb fè pati de nou menm. Dayè, gen plis mikwòb anndan nan kolon nou ke selil ki fòme nou. Sa vle di ke nou fè pati de mikwòb la, donk ou pa dwe kòmsi fè tout bagay pè, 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 pè. Alright? Gen moun ki pè tou, si yo kòmsi nan bezwen, si yo bezwen direksyon pou yo pa mande direksyon. Poukisa? Donk, sa nou wè la, tout sa m ap mansyone yo, se yon kesyon de, kòman di sa, pride, ògèy. Ok? Paske si w gen imilite, afè de ansyete e enkyetid la, l ap vrèman diminye. Gen moun ki pè tou pou yo pa an reta. Gen moun, depi w fè yo an reta 5 minit, sitou mesye a, mari an. Oh, madanm, w ap fè m an reta, ebyen, pran lòt machin nan. Mwen menm, m p ap an reta jodi a. Bon, li bon, se yon bon prensip ke li ye pou alè, men se yon jou an reta. Inshallah, one day. Men pa ale w al fè aksidan, etsetera, paske w pè pou pa an reta. Ah, m konnen pou Ayisyen pa gen pwoblèm sa, si nou toujou an reta a, wi. Amen, amen, amen. Gen moun tou ki pè pou yo pa selibatè. Gen moun ki pè pou yo pa divòse. Men depi w fè Bondye konfyans, l ap pran swen w. Paske mwen sonje a laj de 25 an, 26 an, m poko gen mennaj oubyen fiyanse. Mwen gen roommate mwen, konpayon de chanm mwen nan kolèj. Li di m konsa, ou konnen yon bagay Franck? Bondye pa ba w yon moun se paske w poko prepare. M di, ah, it's easy for you to say. Li fasil pou ou pou w di paske ou menm ou pa t marye. Tandiske, li te gen rezon. M pa t dwe kòmsi enkyete nan moman sa paske Bondye te vrèman rezève yon bèl ti gègèn pou mwen. Amen, amen, amen. Donk nou wè, nou pa dwe enkyete. Gon seri bagay ke nou t ap enkyete, mwen menm pèsonèlman m t ap enkyete, lè m vin gade sa, m vrèman wont. Pa egzanp, lè nou aplike nan fakilte de medsin, nou pa aksepte isi, nou gen nan fè tout bagay, mare pakèt nou pou n ale nan Karayib la. Epi, alò, ban m fè sa. Mwen aplike medsin premyè fwa, m pa bon. Mwen aplike medsin dezyèm fwa, m pa bon. Mwen aplike medsin twazyèm fwa, se lè sa m bon. Men tout tan, premye fwa, dezyèm fwa yo, se pa de doute m pa doute de Dye. Nou konprann? Donk, kounye a la, lè Bondye ouvri pòt, kounye a m vin wont, paske m konnen lè a potko rive, se Bondye k t ap fè wout avèk mwen. Kounye a, lè lè a rive, kounye a la pòt la ouvri byen laj. Donk, li enpòtan pou nou pa enkyete. Gen moun ki enkyete pou yo pa, some people get worried about not being a failure or a loser. Gen moun yo ta renmen y ap mennen, lè moun wè yo, yo kòmsi y ap, yo woz, bon yo men gwosè, yo gen pakèt chèn, y ap mennen, etsetera. But you know what though? Kote Bondye mete w la, se la pou w rete. Nou pa bezwen sèlman, ou pa bezwen fè moun wè w ap mennen, etsetera. Donk, ou pa bezwen, Bondye ap leve w an dinyite. Gen moun ki pè tou pou yo pa pèdi sante yo, pou yo pa pèdi djòb yo, pou yo pa pèdi kay yo, pou yo pa pèdi estati yo. Nou konnen ke depi w pèdi djòb ou, ou pa ka peye lwayaj ou, ou pa ka peye mortgage la, kounye a ou ka vin nan lari. Donk, fè Bondye konfyans, nou pa bezwen pè pou sa. E gen moun ki pè tou, or letting go of past event. Gen moun yo tèlman kòmsi gon bagay trauma, yo twomatize, yo pè pou yo pa kite sa ale, let it go. Bondye ap pran swen yo. Gen moun ki pè tou pou yo pa kòmsi mouri sèl. Bon, ou te fèt amou? Yeah, I mean, why you may die alone. I mean, it would be nice to die with your wife, with your husband, with your kids around, right? But there are times you may die alone. Gen de fwa ou kapab mouri sèl. Bon, dayè, lè w ale, ou pral gen. Men gen moun ki pè tou pou yo pa anbarase, yo pa vle di yon bagay kòmsi ki out of place, pou yo pa anbarase. Non, nou pa dwe genyen twòp enkyetid. Tandiske, sa ki pi enpòtan an, yo pa fè l. Men ou pè, ou gen enkyetid de tout bagay sa nou sot mansyone. E tandiske sa w ta dwe vrèman konsène an, se lavi etènèl atravè Jezikri. Non sèlman lè w fin aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, ou genyen lavi etènèl, ou kapab ede lòt moun a genyen lavi etènèl. Poukisa w pa konsantre sou bagay sa yo? Alright? An palan de sa, kisa Jezikri di de nou menm? Moun ki di, Oh, m pa kapab konprann anyen. Men Letènèl di, M ap dirije chemen an. Pwovèb 3, vèsè 5. Gen moun ki di, Mwen vrèman fatige avèk lèchoz. Ok? Men Letènèl di, M ap ba ou repo, selon Matye 11, vèsè 28. Men gen moun ki di bagay sa yo enposib. Ok men kisa Bondye di, tout est possible or all is possible according to Luke 18 verse 27. So don't worry, don't worry, nou pa dwe enkyete. Pou fini, genyen 5 preskripsyon mwen ta renmen ban nou pou kapab solisyone pwoblèm enkyetid la. Premyè solisyon, stop focusing on yourself. Sispann konsantre sou tèt pa w. Bon, tout bagay sa nou sot mansyone la a, tout enkyetid sa yo, se self preservation. Paske moun nan se tèt pa l l ap gade. Se li lè li tan Ou kapab pran ti tan, pase avèk manman w, papa w, patenè ou, avèk vwazen w, vwazin ou, pale yo de Jezi. Sitou anpil moun poko konn Letènèl. Nou ap viv nan yon moman kote ke moun pa konnen kisa moral ye, moun pa konnen kisa, yo pa gen estanda. Men, pase yon ti tan avèk moun sa yo, fè yo konnen ki moun Jezi ye. Ou wè tout bagay k ap fèt ann Ayiti yo, gang, bagay bwa kale, eksetera, se yon kè ki bezwen rejenere. Lè kè sa a repanti, moun sa yo ap chanje. Men fò n kapab, kòman yo pral chanje? Se avèk lapawòl. Ok? Gen moun ki di, a, moun sa a p ap janm chanje, bagay se lanmò, se, e ou menm? Mwen menm, atravè lapawòl mwen chanje. Sa vle di yo menm, yo kapab chanje tou. Amen. So, stop focusing on yourself. Sispann gade sou tèt pa nou, kòman nou mizerab, kòman nou pa bon, kòman n ap mouri sou beton an, kòman bagay yo pa bon pou nou, kòman nou malere, kòman nou pèsekite. Nou, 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 oh, mwen, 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 mwen. Stop focusing on yourself. Premye bagay, sispann konsantre sou tèt pa w. Dezyèm bagay, you need to read and hear God's word. Romans 10 verse 17. Ainsi, Romans 10 verset 17. La foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Ke w konn li, ke w pa konn li, ok, ou kapab toujou tande lapawòl. Gen moun tout lajounen yo sou WhatsApp. M ta swete se levanjil w ap tande sou WhatsApp la. M ta swete tout lajounen w sou YouTube. M ta swete se pastè Chesnel w ap tande. M ta swete se lòt pastè w ap tande pou w kapab grandi nan levanjil. Donk, premye bagay se, stop focusing on yourself, sispann gade sou tèt pa w. Dezyèm bagay se pou li epi tande lapawòl. Twazyèm bagay, nou dwe priye. Nou dwe priye selon 2 Kwonik 7 vèsè 14. Kisa li di? Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom, fè kisa? S'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Sa se yon pwomès. E Bondye e pa janm pale kòmsi l met la. Ok? Sa Bondye di a, l ap akonpli paske mwen wè li fèt nan vi mwen, li fèt, sa fèt nan vi m paske mwen se yon temwanyaj vivan. Donk, mwen mete pou kapab li e tande Labib dabò, se paske san lapawòl, selon Jan 17 vèsè 17, li di ke, li di, sanctifie-les par ta parole, car ta parole est la vérité. Ou te mèt ap fè jèn, ou te mèt ap priye tankou w vle, san lapawòl, san aplikasyon de lapawòl, pa gen transfòmasyon. Donk, li enpòtan ke ou tande lapawòl, ou li lapawòl, e li enpòtan tou ke ou priye. Amen. Twazyèm bagay, you need to pray. Oh, I'm sorry, katriyèm bagay, ap prete atansyon, gloire à Dieu. Katriyèm bagay, se ke ou adore. You need to praise and worship. Alright? Bay Bondye louwanj, louwe Letènèl pou sa li ye e pou sa l fè nan lavi yo. Gen anpil moun tan yo engra. Bondye fè anpil bagay pou yo, pa janm temwanye, pa janm chante la gloire de Dieu, men yo la, y ap viv, y ap pran, y ap pran, y ap pran. Katriyèm bagay, nou dwe fè kisa? Nou dwe adore e louwe Bondye. Alright? Donk, li trè, trè, trè enpòtan. Sòm 105, vèsè 1 et 2. Louez l'Éternel, invoquez son nom, faites connaître parmi les peuples ses hauts faits. Faites connaître parmi les peuples ses hauts faits. Sa vle di ke ou dwe temwanye la grandeur de Dieu. Paske nan travay la, kote m ye a, nan ri a ke m travay, anpil moun ap fè rounds, doktè a la, enfimyè yo, case manager, hey doc, hey Doctor Cadet, how you doing? I'm blessed, how you doing? And they all start laughing. Yo tout tonbe sou li. Ou menm ou toujou beni. Yes, I'm blessed. M beni paske Bondye fè m gras. Ou konprann? Sa vle di ke sa se yon sòt de temwanyaj an menm tan. Ok? Paske tout moun, oh, I'm good, I'm good, I'm lucky, I'm, no, I'm blessed. Amen. So, li enpòtan pou nou kapab fè louwe oubyen fè konèt parmi les peuples les faits de Dieu. Chanter en son honneur, parler de toutes ses merveilles. Se evanjelizasyon an menm. E senkyèm bagay la, se evanjelize. Evangelize. What is evangelism? Is to announce the birth of Christ, his death and his resurrection. Levanjelizasyon se anonse la nesans de Jezikri, ok, sa mò e sa rezireksyon. Jezikri li te fèt, li mouri, li gen pou l li resisite, epi li gen pou l retounen. Donk, li enpòtan pou nou evanjelize. Selon Mak 16, vèsè 15, li di, li lè di, Ale par tout le monde e fè kisa? Preche la bòn nouvèl a tout la kreyasyon. Donk, 5 preskripsyon sa yo, note yo, ok, medite sou yo e pratike yo, se konsa enkyetid ou kapab diminye. Premye bagay nou te di a se stop focusing on yourself. Ok, sispann konsantre sou tèt pa w. Gade lòt moun yo ki nan sitiyasyon, yo bezwen èd tou. Dezyèm bagay, read and hear God's word. Se pou nou fè kisa? Lire et tande lapawòl. Twazyèm bagay, se pou nou priye. You need to pray. E katriyèm bagay, se pou nou adore e louwe pou ses bienfaits. E senkyèm bagay, nou dwe evanjelize. Now, none of those things that I just mentioned, you can do them. Nou pa kapab san bagay sa. Nou pa ka fè anyen, youn nan yo, san nou menm nou pa aksepte Kris kòm sovè pèsonèl nou. Ou menm ki poko aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, pase devan, n ava priye avèk ou. Ou menm ki te aksepte Kris deja, men w te chite, ou ta renmen rededye lavi w avèk Lesenyè, pase devan, nou va priye avèk ou. Gras Bondye avèk ou. Nou remèsye Lesenyè. Again, m ap reflechi, une petite assemblée, men benediksyon k ap koule nan mitan w.